Avan mwen kòmanse videyo a, m ap kite nou pou nou ka wè foto mwen, si nou rekonèt mwen. Epi n ap kite prenon mwen, ok. M ap di bonjou, bonswa avèk tout moun ki pral gade videyo a. Sa pral depan de lè l ap rive sou ou an. Mezanmi, anvan m kòmanse videyo a, non pa m se Elmita, mwen se moun Gwo Mòn. Gen yon bagay k ap pase nan peyi m aktyèlman ki vrèman, vrèman danjere. E avan m kòmanse sa m pral di an, e m ap mande pou nou abòne chanèl mwen an, kòmante, like. Tout sa k nan panse nou m pral di nan videyo a, nou mèt kite yon kòmantè, ok, epi m ap reponn nou. Sa vrèman dwòl jodi an pou m wè jan moun Gwo Mòn detwi vi Milouz. Milouz pa t yon fanmi pou mwen. Men, kote gen a viv, mwen menm ansanm avèk Milouz, nou te ka viv tankou fanmi. Paske tonton Milouz fè 4 pitit avèk matant mwen. Ok? Sa vle di, e matant mwen an, se gran sè manman m, tonton Milouz lan, se frè manman Milouz. Sa vle di, wè nou menm, nou te ka gon a viv. Men jodi an, men sa m ap mande moun Gwo Mòn. Kòman nou santi nou? Jodi an pou nou wè, nou detwi vi Milouz. Nou detwi fanmi Milouz. M fè videyo a, m konnen li pral gen pale, men adonkè de tout sa k pral pale. Ok? E m pa ka di laplipa, paske m toujou tande yo di, lè w di laplipa, se mèt koze yo retire. Se sa k fè m di moun Gwo Mòn. Men sa k pa ladan l yo deja konnen yo akote. Men mezanmi, kòman w panse ke ou pran dife mete sou yon jèn fi konsa, ki gon avni devan l, ki gon fanmi devan l, li menm ki an tèt fanmi l. Ou detwi lavi fanmi Milouz. Se pa Milouz ou detwi, ou detwi lavi fanmi an. Milouz gon ti pitit, si m pa twonpe m ki nan 13 a 14 an. Kòman w lage ti pitit sa jodi an la? Li pa gen yon moun ki te an tèt manman. Ki ka di an non manman mouri, si papa pa vle pran responsablite l mwen m ap pran l. Mezanmi moun Gwo Mòn konsyan nou detwi lavi fanmi Milouz. Se pa lavi Milouz nou detwi, nou detwi lavi fanmi Milouz. Nou detwi lavi ti pitit lan, nou detwi lavi sè yo Milouz te konn ap lonje yon men ba li a. But kounye a m fè video m pa fè l pou endividi ki boule Milouz la non. Mwen fè l pou sa ki voye al tiye Milouz la paske m gentan konnen endividi an mouri. Ki kè ou genyen kounye a kote ou kouche la oubyen kote ou kache a, ou voye tiye Milouz swadizan ke pou 3000 dola. Eske Milouz te manje pitit ou? Eske Milouz konn fè nou mal? Mwen menm toujou tande nan bouk lan, Ayisyen pa janm vle wè byen pou moun, yo gen dwa plonmen non l. Men m pa janm tande yo di kote ke l tiye pitit moun, li vòlè afè moun. Yon sèl bagay m jwenn li avè yon ti tab devan l l ap degaje l pou l fè avni fanmi l, avni pitit li. Jodi an lè w detwi l, ou voye mete dife sou li. Ou boule l tou vivan. Ou kuit li. San w pa menm blese l avè yon kouto, ou nèk kuit li. Ki kè nou genyen moun Gwo Mòn? Depi yon lòt kote ou tande y ap pale de Gwo Mòn, kisa w tande y ap di? Depi w pale de Gwo Mòn sèlman, ou gentan retire peyi an pou pi move peyi ki egziste. Se pa vre, Gwo Mòn pa tèlman mal pase sa. Tout kote nou pase, y ap pale moun Gwo Mòn mal. Dèfwa lè m rive yon kote, m tande y ap pale moun Gwo Mòn mal. M oblije fèmen bouch mwen. Paske m pa vle pou m ta al reponn epi pou sa ta pote swa yon sikatris nan lavi mwen. Sa se mechan li ye mezanmi, mechan li ye, mechan li ye. M ap mande pran konsyans. Kounye a lè nou fè l sa, timoun, pitit li nan lari, fanmi l nan lari. E nou pa gen yon gouvènman ki te ka kanpe di m ap pran chay la, m ap tere l, m ap responsab ti pitit li. Se pa vre. Ayiti pa gen fòs pou sa. Kounye a kòman nou lage l? Milouse pa t gon moun an tèt li. Humm. Kounye a kòman nou lage l? Si l te gon moun an tèt li ki ka di l ap pran tout chay. Men li pa genyen l, se li ki t an tèt yo. Nou fini avèk lavi fanmi Milouse. Nou detwi fanmi Milouse. Bann kè lanfè. Kòman nou santi nou? Humm. Kòman nou santi nou jodi a nou fè l? M pa bezwen konnen poukisa nou fè l ak poukisa nou pa fè l.